Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. San pèdi tan, san retade, n ap antre nan videyo a. Rete branche pou nou ka swiv e gade videyo ansanm avè m. So, let's go! Videyo jodi a se kòman, kòman ou menm fanm ou kapab gate yon gason. Kòman ou menm fanm ou kapab gate yon gason pou fè gason sa pa ka viv san ou. Pou fè gason sa toujou anvi bò kote w. Pou fè gason sa pa ka fè yon segond pou li pa tande w nan telefòn. Pou fè gason sa toujou ap pale de ou menm kòman ou kapab gate yon gason. Premye bagay pou gate yon gason, pou fè gason sa pa ka viv san ou, se toujou bay gason sa tan w. Bay gason sa tan w, toujou rele l nan telefòn, toujou mande l sa l ap fè, toujou pale avè l a chak segond, toujou pale avèk gason sa, sitou nan relasyon a distans yo, paske se sa ki pral fè gason sa anvi pran avyon pou li vin wè w. Se sa k pral bay gason sa anvi pou gason sa vini wè w, pou gason sa anvi bò kote w. Detanzantan ou toujou ap rele gason sa, ou toujou ap pale avè l nan telefòn, ou toujou ap enjoy ansanm avè l, danse pou li, kòmsi kaptive gason sa. Paske gason sa, gon moman, gon bagay ke w pral fè, gason sa ta vle se la pou l te ye, kòmsi pou ap fè sa ke w ap fè nan telefòn nan. Se pa tout bagay kòmsi, wè, gon jan ou pral tèlman fè bagay la, gason an ap gade nan video call, l ap anvi kòmsi se bò kote w pou l ta ye, pou l ta annik bay telefòn nan yon sèl kout pwen epi pou l tou wè li bò kote w. Se sa ki rele lè ou kòmsi ou, kòman bagay sa rele ankò m bliye, ok, paske gen fanm cheri ki fò nan sa, yo pa bezwen al nan maji pou yo gate yon gason, yo pa bezwen al nan maji pou yo kaptive yon gason. Yo tou fèt avèk don yo, yo konn fason kòmsi pou yo gate yon gason, pou yo fè gason sa pa ka viv san yo, pou yo fè gason sa depi yo dòmi se yo pou yo reve, ok. Se pa tout fanm lè w wè yon gason kòmsi toujou ap pale de yon fi pou n panse ke fi al nan maji pou entèl no. E pa tout love. E pa tout love nou wè kòmsi k ap degaje nan yon relasyon se maji ki fè l no. Se pa tout bagay ki maji, gen bagay la ki parèt tou natirèlman. Ok, si fi an konn bay lanmou, li konn bay love, li konn kòman kòmsi pou li fè w sot Etazini pou vin Ayiti, li konn kòman kòmsi pou li fè w sot Etazini pou vini Sendomeng vin jwenn ni cheri an. Se pa tout bagay se maji. Maji pa ka fè tout bagay. Ou pa ka wè yon relasyon ap mache pou di se maji ki fè yo konsa. Se maji ki fè yo konsa, se maji ki fè yo damou konsa, se maji ki fè e mennaj lan toujou ap antre vin wè entèl, se maji ki fè mennaj lan peye kay pou entèl. E pa tout bagay ki gen maji ladan l. Fòk nou retire sa nan tèt nou. Gen moun nan tou cheri, li konn bay lanmou, li konn okipe gason, li konn pran swen mennaj li, li konn kòmsi, li konn tout fason kòmsi pou li kaptive yon gason, pou l fè gason sa rele l chè mèt, chè metrès. Ok? Ok! M espere ke n ap konprann, paske lè nou wè yon relasyon kòmsi relasyon ap byen mache, relasyon an kòmsi pa gen diskisyon, relasyon, pa gen relasyon ki pa gen diskisyon, konn gen diskisyon men sa ka rive, paske gen relasyon moun nan ansanm avè l, gen relasyon moun nan a mennaj li, yo anndan relasyon, yo pa fè yon nwit pou yo dòmi fache. Menm ke nèg sa, menm ke fi sa, yo a distans, menm ke gen ti fache, nan nanwit lan cheri, y ap byen kanmenm. Gen relasyon ki pa konn sa, paske l fache, li ka fè 2 jou, li ka fè 3 jou pa pale a mennaj li. Fò pa fè sa. Pa bliye yon sèl swa ou fè sa, ou gentan retire yon abitid. Ou konprann? Lè ou toujou ap kominike ansanm a moun nan, ou toujou ap pale a moun nan, se sa k ap kenbe relasyon an. Se sa ki vin fè moun nan vin gen yon abitid. Se sa ki vin fè moun nan anvi wè w. Se sa ke w ap degaje ba li nan telefòn nan, w ap wè moun sa annik rete, li di w cheri, m achte biyè davyon wi, cheri m ap vini tèl lè wi. Se tout sa w ap ba l nan telefòn nan k ap anvi nèg la vini bò kote w. Dezyèm bagay, paske mwen menm gen pawòl, ok. Dezyèm bagay, yon fi ka gate yon gason, se lè fi sa toujou bay nèg lan valè. Nenpòt kote l ye, nenpòt kote l pase, ak nenpòt moun li ye, li toujou mete mennaj li, mari l an premye. Li toujou plase mennaj li avèk mari l an premye. Li toujou bay mennaj li, mari l respè kote l pase. Sa, depi w fè sa cheri a, gason renmen jan de atitid sa yo, sa ou gentan ap gate gason an, gason ap renmen sa nan ou. Tout, wè premye, dezyèm sa m di an la depi w fè yo, ou pa ka pa gate mennaj ou. Gason ap renmen w imedyatman w fè sa. Pase l ap wè w toujou ba l valè, ou toujou ba l respè, ou toujou kòmsi w pa janm grapyalize l, pase gason pa renmen lè fanm ap grapyalize yo, lè fanm ap minimize yo, lè fanm kòmsi pa byen aji ansanm avè yo. Gason pa renmen sa. E gen fanm cheri ki konn tèlman byen, byen okipe mennaj yo nan tout sans, se pa sèlman fè manje bagay nan lòt sans ankò, yow, fi sa son, m kapab di son full package, ok? Paske gen gason ki renmen sa anpil. Sa vle di, m pa di ke l pa gen defo non, si l son full package, li gen defo, ok? Men, li gen kalite lakay li tou. Li gen kalite ke l ka kenbe yon gason lakay li. Li gen kalite ke l ka gate yon gason. Li gen kalite ke l ka fè gason sa, kòmsi ki pa t renmen l lan vin damou l. Li gen kalite lakay li ke l ka fè gason sa, ki pa t panse menm yon jou li te ka avè l, avè l. L ap fè gason sa avè l, ok? Paske gen fanm ki bon pou sa. Se pa sèl, e pa tout fanm k al nan maji. Se pa tout fanm k al nan maji. Se pa tout relasyon nou wè k ap byen pase, nou panse se maji k dèyè l. Gen bagay la ki tou natirèl. Men pa kont, nou p ap neglije ti maji an tou, paske genyen, ou wè bèl relasyon ap mache, bèl sesi, bèl sela, yon pakèt bann pwojè ap fèt paske maji k nan bouda yo, paske medam yo kounye a sèl sa k nan tèt yo se vwayaje, rantre, antre Ozetazini, paske Etazini an tèlman dènye lè la yo, tout moun anvi ale, menm mwen la m ta jwenn li la m tou ale. Ok? Sa vle di la, gen moun nan k ap fè nenpòt bagay pou li pati. Depi l pa touye moun, li tyen aske, li mèt fè nenpòt bagay pou l jwenn yon vakabon, yon nèg okipe l, epi pou l antre. Men gen fi an tou cheri, li fè l se pwòp li menm menm, li pa bezwen al nan maji, li pa bezwen kòmsi al anba on bagay, mete balèn atè fè makak, li genyen l lakay li menm pou l kapte yon gason e pou l fè gason sa rele l manman, papa pa fòs, ok? E twazyèm bagay ki ka fè yon fi kapte yon gason, ki ka fè yon fi gate yon gason, se lè fi sa bay fanmi gason sa respè. Li toujou bay fanmi an respè, li toujou, li renmen fanmi gason an menm jan, jan l te renmen fanmi pa l. Paske gen gason ki renmen sa. Gen gason ki renmen sa. Gen gason ki pa renmen lè fanm ap joure yo, joure yo, joure kòmsi fanmi yo. Gen gason ki pa renmen sa. Gen gason ki pa renmen sa. Medam ki maledve yo, ok? Medam ki maledve yo, atansyon. Paske sa yo enpòtan pou gason an tou. Gason te ka renmen w pase de grenn zye nan tèt li. Gason te ka renmen w pase de grenn zye nan tèt li. Gason te ka renmen w pase tout sa. Pase tout sa k genyen nan mond lan, nan tè sa. Men dè ke ou pa respekte fanmi l, ou pa respekte manman l, w ap bagay li, gason sa ap deteste w, gason an ap tou kite w, paske cheri an, respè manman l pi enpòtan ke, ou wè sa m di w la, paske l pa ka ap kite pou ap desann nivo manman l, kòmsi pou l still ret avè w. Gen gason ki p ap fè sa pou ou, ok? Ok, so respekte sa medam, respekte sa, respekte sa, e nou menm gason yo tou, fòk nou respekte paran fi an tou. Fòk nou pa di fi yo nenpòt bagay. Fòk nou pa bat medam yo tou, paske sa enpòtan. Sa enpòtan, sa vrèman, vrèman enpòtan nan moman. E pandan m ap di sa, e sa vrèman touche m, jodi a la m ap gade kòmsi m wè on relasyon ke m tèlman te renmen sou YouTube lan, ok, yo se YouTuber yo ye, yo de moun, on fi a gason, yo an koup bagay, yo t ap byen pase. Mwen m te renmen wè yo anpil, anpil, anpil. M vrèman etone, m tande yo kite yo bagay. So, sa m ap di, konsèy m ap bay tout moun nèt se, make sure kòmsi lè n ap fè, lè n ap fè jan de bagay sa yo, nou antann nou, nou antann nou, nou antann nou, nou antann nou, paske fi an li vrèman enpòtan nan lavi nou mesye, e gason yo tou vrèman enpòtan nan lavi medam yo. Pa bliye, menm ke ou wè jodi a ou ka ap maltrete fi an, ou ka ap ba li, demen si Dye ve komo kyèl ou pral bezwen yon lòt fi. Ou pral bezwen yon lòt fi, jan ou t ap maltrete sa, e konsa dezyèm nan ou pral fè l menm bagay la tou. Pa gen moun ki pafè, ka gon pwoblèm ki pase nan relasyon an ok, men fòk nou aranje sa tou, baton an pap rezoud anyen, bat moun nan pap rezoud anyen, e pa pitit ou, e pa yon ti tanbou ou t achte tanzantan pou ap bibibibibim, nope. Ok mes amours, so m kwè se la map tou mete fen avèk videyo a, m swe gen tan. Gen pawòl men pa gen tan janm di an mwen swe map e pase mwen menm e pale map pale so janm di an m espere ke nou te enjoy video a nou te gade video a abòne a chanèl la envite yon zanmiw fanmiw vin swiv mwen ou pap regrèt ok mes amours m espere nou te enjoy mèsi pou tan nou mèsi pou pasyans nou nan gade video sa e m espere ke nap pran anpil bèl leson paske anpil Anpil moun, kòmsi lè yo pa ka viv yon relasyon, kòmsi yo wè moun ap viv, ki bèl, ki dous, ki bon nan zye moun pou gade, yo toujou panse se maji. Se pa tout relasyon ki gen maji ladan l, ok? Se pa tout gason ki, se pa tout maji ki gen, se pa tout relasyon ki gen maji ladan l. Sa ka rive. Ou menm ou pa ka kapte yon gason, ou pa ka gate yon gason, sa pa vle di li menm si w wè mennaj li avè l konsa, mari l avè l konsa, ou panse se maji fi an fè pou nèg lan ka avè l. Nope! Nope, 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 medam fò nou pa fè sa. E pa sèlman medam yo tou non. Tout lòt moun ki konn ap jije yo, sa yo pa konnen an, pa fè sa. So mes amours, m ale, m ale. N ap wè nan yon lòt pi bèl videyo. Bizou, babay.